Hi guys, kòman nou ye moun anm yo? Welcome and welcome back to my channel. Videyo mwen pote pou nou jodi a se yon resèt bouyon. Bouyon sa tèlman bon, m pa gen bouch pou m pale, li byen fasil, li gou, li bon pou feblès. Lèfini se pa chak jou pou n ap manje grenn diri, fò nou chanje bagay yo. Nou pap fè anpil pale, anvan m kòmanse nou montre nou kòman m prepare bouyon sa, si w poko abòne ake chanèl la, m ap mande w fè sa kounye a, m ap apresye sa anpil e pa bliye peze ti klòch la pou w ka gen notifikasyon a chak fwa m poste yon nouvo videyo. Pou nou kòmanse, sa se vyann bèf la, mwen deja fin netwaye, fin tranpe, ou ka tranpe jan ki fè w plezi. Apre sa nou gen shrimp, a se ti kribich ki gentan tranpe nan yon dlo jon isi a sitwon. Nou gen epina nou ki gentan fin rache, nou gen farin pou donbòy, nou wè yanm, nou wè tayo, avè ti bannann, ti kawòt an nou. Sa n ap mete ti pòmdetè. Avè nou gen patat, mwen mete patat nan bouyon m, pa konnen si gen moun ki renmen, paske mwen renmen patat an byen dou nan bouyon m, mwen renmen mete patat. Avè son ti seleri. Jan n ap gade a pou nou kòmanse, nou pral kòmanse bouyi vyann an nou. Nou pral mete bouyi pou yon inètan, paske fò vyann an nou byen bouyi, byen lage. Pral mete l bouyi, lè l fin bouyi nan asid, n ap mete dlo, n ap mete yon bon kantite dlo pou l ka bouyi, pou nou pa mete dlo ankò, pou nou pa met dlo frèt ladan ankò, n ap mete yon bon kantite dlo pou l ka bouyi, n ap kouvri, n ap kite l bouyi. Kounye a jan nou ka wè a, mwen gentan fin kale, rache, lave tout bagay. Yanm nan, ou konnen fò pase bon jan ensi ladan l pou l pa nwè, wè jan yanm nan byen bèl. M kale tout bagay. Kounye a la, vyann nan gentan prèske bon, timoun. Vyann nan gentan prèske bon. Kounye a la, nou pral bouyi tout viv yo apa. Pou nou bouyi viv yo, n ap mete, n ap sizonnen dlo a, n ap mete yon ti gou, nou mete yon ti magi, yon grenn magi, nou mete yon ti garlic powder, yon ti poud lay, yon ti poud zonyon, tou piti. Apre sa, n ap mete yon ti sèl. Nou pa bezwen bouyi tout bagay yo pou yo pa gen okenn sèl nan yo. N ap met tout bagay yo bouyi ansanm, separe. An nou swiv avè m, n ap wè tout sa m fè. Pandan n ap mete epina a pou li ka bouyi ake tout bagay yo, an nou swiv. Nou mete yon ti lay, mwen renmen tankou pou bouyon an gen lay, m lage lay yo konsa ladan l. Apre sa, lè l fin byen bouyi, m ap retire. Kounye a nou pral kòmanse fè donbòy an nou. Pou nou fè donbòy la, nou wè m ajoute yon ti lwil, yon ti bè avèk yon ti dlo, mete disèl ladan l. Nou konn kijan pou nou fè donbòy. Kounye a, nou pral byen vire l. Apre sa, nou pral mete man nou, ou konnen. Fò mete mon pou fè donbòy. Lave mon byen lave, zong ou byen lave. Toutan n ap brase farin nan, depi nou wè l mou ap kole, n ap mete mò farin pou nou ka fè donbòy an nou byen gou. Kounye a se lè pou nou mete man nou nan travay. Apre yon bon inèdtan edmi, nou wè vyann nan gentan byen kuit. Kounye a se lè sa n ap mete shrimp nou, n ap met kribich la. Nou pa mete l at the beginning, koz nou pa bezwen pou shrimp lan overcooked. Shrimp pa di, nou pa bezwen mete l avè tout vyann yo. So, lè vyann nan fin kuit, se lè sa nou mete shrimp lan pou l fè yon ti kuit ansanm avè l. Nou wè m te fè donbòy yo yon lòt jan. M pa renmen donbòy long. So, ou ka fè donbòy w jan w vle. Kounye a la, tout viv yo gentan kuit. Kounye a n ap mete donbòy an nou pou l ka kuit. Nou konnen donbòy menm pa mal pou kuit, se sa fè mwen mete l an dènye. Jan n ap gade a, nou wè kòman vyann nan byen bèl, byen gou. Sa se tout gou, se tout gou a bouyon an. Dlo sòs sa, dlo vyann sa, se li ki pral bay bouyon an bon gou. Bon gou, lè m di w sòs sa, ou ka manje sa ak yon ti bannann. Ou ka manje ak yon ti bannann. Kounye a, se li ki pral ba bouyon an bon jan gou. Kounye a la, lè tout bagay fin kuit, n ap vide vyann sa. Nou pral vide vyann nan. Si nou ap swiv, nou ka wè m pa te mete lwil nan bouyon an. M pa te mete lwil, ou konnen vyann nan vin bay lwil, ou wè kijan lwil sou bouyon an. M pral retire tout, m rayi. M rayi pou bouyon plen lwil. Non, so li pa vrèman healthy, li pa vrèman bon pou sante at all. So, m ap fè tout sa m kapab pou m ka retire tout lwil ki sou bouyon an. M ap di yon gran mèsi a tout moun ki gentan abòne ak chanèl la. Mwen di nou yon gran mèsi, mwen apresye nou anpil, mwen renmen nou anpil, espesyalman pou moun ki soti sou TikTok ki follow m jiske la. A chak videyo m ap fè, m pa ka pa salye nou, m pa ka pa welcome nou, paske se nou menm menm ki fè chanèl YouTube sa la. Mwen di nou yon gran mèsi. Jan nou ka wè a, m ajoute yon ti bè. Apre sa, li te manke yon ti sèl. Mwen mete yon bout magi ankò ladan l. Apre sa, nou wè m mete yon ti jiwòf. M te ka pike l nan piman, but m jis lage l ladan l konsa. M pa mete piman nan bouyon an. M te mete yon ti piman bouyi nan vyann nan, but m pa vrèman mete piman paske gen timoun ki pral bwè nan bouyon an, m pa vle l twò pike. Jan n ap gade a, se konsa, wè nou wè kòman m retire tout lwil yo, m retire tout lwil yo. M rayi lwil nan bouyon. Se konsa nou wè bouyon an soti, bouyon sa tèlman bon timoun. Li bon, li bon pou feblès, lè m di w se yon bouyon tèt chaje. Li vrèman fasil, si w swiv egzakteman jan m fè la, w ka fè yon bouyon konsa, li pa konplike, m pa mete anpil bagay. Lè w wè bouyon an konsa, nou pral kite l sou dife a nan low, nou p ap mete gwo dife, n ap kite konsonmen. N ap kite konsonmen sou dife a pou yon 15 minit, pou tout bagay rantre nan bagay a yo. Wè jan bouyon an près, li bon, lè m di w timoun, se yon bouyon tèt chaje, bouyon an bon. N ap gade wè, byen bon, li gen anpil fèy, anpil fèy epina, seleri a ba l yon bon gou. Lè m di w anfen. M ap di w yon gran mèsi si w rive jiske la ap gade videyo a, ap tande. Tanpri pa bliye abòne, se yon fason w ka sipòte chanèl la. Abòne, peze ti klòch la pou w ka gen notifikasyon a chak fwa m poste yon nouvo videyo. Mèsi a ou menm ki gentan abòne. Jan n ap gade a, se konsa bouyon an soti vrèman bèl timoun. Vrèman gou timoun, anfen. Mèsi anpil paske w te klike sou videyo sa. Mèsi anpil paske w gade videyo a. Mwen renmen nou anpil. Mwah! Jan nou ka wè, sa se ti tayo. M renmen tayo, timoun, m renmen tayo, m renmen tayo. Nou te panse m t ale? Ok, m renmen tayo. Lè m di w konsa, m ap bwè ti bouyon an la, bouyon sa se yon bouyon tèt chaje. Ebyen, that's it guys, se sa se m te pote pou nou jodi a. Mèsi anpil paske nou gade videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt resèt. Bye! Mwah!